Pa janm gen okenn atis ki gon kominote de fanatik ki osi federe. Sa m di federe a, se ke ou p ap vin la, Shoubou ap vini, Gracia ap vini, Barikad ap vini, King Posse ap vini, epi nou vini, nou konnen nou popilè, mizik nou ap mache, nou konnen nou gon baz fanatik solid dèyè nou, epi fanatik nou ap tann nou paske y ap tann mizik nou, eksetera, epi moun yo ap vini pèlmèl, kòmsi ou gen fanatik Leyogàn, ou gen tèl kote, ou gen tèl kote, epi moun yo gen yon pasyon an komen, yo ka kwaze, men se yon manifestasyon spontane ki vin sipòte yon atis. Misye pa gen sa. E pa sa misye gen. Misye gen yon kominote ki federe, ki òganize. Moun yo regwoupe yo antre yo, yo konnen yo konstitye yon kominote ke yonn rekonèt lòt, pa egzanp. Sa vle di, lè moun nan wè entèl sou rezo a, si ou kwaze yonn nan lari a, l gen yon foumi sou li, ou konnen nou nan menm kominote a, nou se baz. Nou pataje sa an komen e n ap antrede yonn lòt, kòmsi gon volonte pou di, ah, Chinwa pa dwe gen 5 moun k ap swiv li sèlman, fò n al swiv li tou. Sa di gon solidarite moun yo degaje dabò antre yo e ke yo retounen vè atis. Moun yo plis sanble a des disciples alò. E ke yo retounen vè atis la tou an retou pa rapò a sa misye reprezante ki pa janm fèt. Paske moun yo ap ensiste sou 50 000 moun ki te live la, men se menm pa sa pou mwen menm ki enpresyonan. Bon, byen si, se yon rekò nan kominote pa nou an, nan lespas pa nou an. Men se jenewozite moun yo anvè misye, se w ap gade live la epi pandan 15, 20 a 30 minit, epi se badge k ap monte san kanpe. Kòmsi moun yo pa kontante yo de renmen yon atis, de vin gade yon atis, vin tande yon atis. De tout fason, misye pa t gon diskou konstitye ou fòmèl ke l t ap pwononse nan moman an. Se jis ke prezans misye la, yo anvi wè misye, epi moun yo ap voye lajan sou Instagram ak TikTok konstamman. Donk, gon volonte pou ke, se kòmsi ta ka di w, yo andose yon pwojè. Se pa moun ki fanatik yon atis, gon andosman ki fèt. Lè m di andosman an, ou gen enpresyon moun yo pa al gade mizik misye sou entènèt paske yo jis renmen mizik la, paske se pou sa yo fè l pou tout atis. Men gon volonte pou di ke n ap fè misye fè tèl chif avan lè menm. Kòmsi yo pran chak sa misye pwopoze kòm challenge. Ou wè sa ABS, li pa janm fèt nan istwa mizik pa nou an. Kòmsi pa janm gon moun ki pran sa pou di ke m ap ba l sa kòm challenge. M vle misye rive nan tèl nivo. Paske gen fanatik k ap konsome yon mizik paske mizik ou rive sou mwen. Tankou nou wè l menm pou jodi a la, Arly Larivière oubyen Richie, oubyen nenpòt atis ki soti yon mizik kòmsi, yo, mizik misye a, m renmen l anpil, m ap tande l kòmsi, m ap tande sa, m ap tande l men paske m renmen l. Men ou pa nan ka sa avèk misye la. Ou nan ka kote gen de moun ki pran, ki yo menm pou kont yo defini de nivo de pèfòmans ke yo vle misye atenn pou aswè dominasyon misye, epi y ap swiv li san kanpe. Sa di, lè moun nan rive, l ap gade yon mizik, li gen 3 telefòn lakay li, li pran tou lè 3 telefòn yo, li mete ap gade videyo a an menm tan sou YouTube pou akselere chif misye yo. La ou nan yon lòt fòm bagay irasyonèl ke petèt m pa sonje ke nou te wè sa. Mentnan nou ka toujou di ke petèt nan jenerasyon avan an, pa t fòseman gen entènèt la pou moun te ka eksprime l konsa. Men omwen, pa egzanp, nan yonn nan fòm ki plis sanble l, ou gen de fanatik Klass, pa egzanp, ki konn pral nan bal Klass, epi ki achte, e ki pran moun k ap fè baz pou di ann al ansanm. Kòmsi m ap peye pou ou, m ap peye pou ou, ebyen misye se nan nivo sa ke li ye, 2 fwa plis toujou. Sa vle di to dangajman, to dandosman ke yo pran, pou moun yo pran pou misye, e foli avèk tatouaj, e achte tout sa misye genyen, ap konsome menm si moun nan p ap gade l, men l ap kite telefòn li ap stream kanmenm paske li vle bay misye yon chif la, sa se vrèman de l'irrationnel e pa gen, se san presedan. Sa vle di, nou pa ka di ke nou te wè sa pou tèl moun deja, BS. Se vrèman yon kominote ki dabò òganize antre li menm, ki solidè antre yo dabò, epi ki pran sa, ki pran misye apre pou yo andose, pou pote al yon kote, e ke petèt nou poko konnen ki bò l prale. Petèt misye ap deside kite. JMS, m pa konn si se Billy oubyen OB, men gen youn nan mesye yo ki te montre ke se te yon travay de marketing. Èske efektivman ou panse yon travay de marketing kapab rive fidelize yon gwoup fanatik a yon atis? E nan, mwen ka di w, pa egzanp, genyen de mark dans l'international ki rive federe konsomatè yo an kominote konsa deja e ki bay de trè bon rezilta. Pa egzanp, mwen pran egzanp moto Harley Davidson yo, pa egzanp. Ou gen enpresyon moun ki gen pasyon pou moto yo e ki achte moto yo, yon, tankou si w gen moto a sou katye a, w ap souvan jwenn yon moun ki gen moto a tou ki vin frape pòt ou, menm si l pa t konnen w. Monchè, kilè, ann la lè l fè bo, fò n al kouri moto ansanm, kòmsi moun yo renmen ekspoze pasyon komen pou yo gen pou mak la, atachman yo a mak la, y ap achte mayo mak la, djakèt mak la, y ap achte tout sa ki gen rapò avèk mak la, epi y ap fè gwoup ansanm, yo pral, menm si yonn pa konn lòt. Men pasyon yo pou mak la federe yo ansanm. Sa vle di gen istwa resan nan marketing ki montre ke gen mak ki rive federe kominote l nan nivo misye fè l la vrèman. Mentnan, èske jounen jodi a m ka di ke se misye ki delibereman fè sa? M pa konnen si misye rive fè sa, men m konnen nan dènye moman yo, estrateji misye yo, yo entelijan anpil e yo bay de rezilta ki ale nan sans sa. Mentnan, èske se misye ki federe kominote a vrèman oubyen kominote a te spontaneman idantifye yo nan misye epi ap swiv li, m pa vle detèmine korelasyon. M pa vle di klèman ke se misye ki òkestre sa a, li ka spontane, oubyen misye ka gen yon kout pous li bay, men sèl sa m ka di w, se ke gen de mak ki rive fè sa vre, ki pran moun ki gen pasyon sa an komen, epi yo mete yo ansanm, epi y ale, man. E jan m di w la, Harley Davidson se youn nan yo. Bon, e magistral, triyonfal, comme toujours, c'est du Jean-Marie Simon, JMS, jamais le même son. BS, mwen se fè m jan avè w, wi, m pa konnen si m byen fè l. Ok, bon, e Ou bay mesaj la? Wi, se JMS. That's it. E nou konn sa l ye deja. E bon, Billy, li 2 zè 14 minit, nou gentan pran BS, 15. Bon, m ba w a tit d'egzanp. Gen Chinwa ki antre nan Biden, se Chinwa ki antre l. Se yon Chinwa ki fè l pou li. Epi dènye bagay, Jean-Marie, te gon Chinwa ki te malad fwa pase a. Se yon Chinwa ki fè l pou li epi li antre nan Biden. Te gon Bon, piti ebyen, Jean-Marie ki te sou sa la pa avanse vè zòn relijyon, wi, la. Men byen si, se sa m ap di w. Sa vle di ke bagay la pwòch don bagay, m pa konnen, men. Non, men kè m pa sote, paske m tande se Jewova misye di. Si misye te di yon lòt non, m t ap gen kè sote, men la, misye ka transfere nan relijyon kareman. Men kòm se de Jewova m tande pale nan tèks, kè m pa sote. Boukman eksperyans sa ye, kè m pa sote la. Kè m pa sote. E si w di Boukman eksperyans tou, kè w pa sote lòt bò a. Bon, epi Jean-Marie tou, sou egzanp ou di a, m t ap di ke gon piti ki te sou Channmas la, nèg lari bagay sa yo. Misye idantifye l kòm chinwa, e misye te gon yon enfeksyon kwonik depi dèzane, Jean-Marie. Se chinwa ki kolekte kòb, fè misye al lopital, et cetera. Dayè, videyo sa te viral sou entènèt la. Yes, yeah, Non, men ladan li vin gon fenomèn kwayans. Li vin gon, son mouvman e ki nan faz de konvèsyon menm pou seri de moun. Sètadi, vin gen solidarite. Yeah, e se pou sa, talè m t ap di ke Wendyy pa bezwen mizik pou l fidelize fan li. Moun sa yo la, yo la, yo ap Wendyy, yo fidèl avèk atis yo. Non. Wi, men gon bagay de baz ki fè yo fidelize a Wendyy a, se mizik la. Kote l sòti. E men se sa m t ap di talè. M t ap di ke, pa bliye misye vini nan yon epòk, m te pran egzanp sa talè a, kote m t ap di ke misye vini nan yon peryòd kote ke gen anpil jèn ki wè imaj yo nan Wendyy, paske yo te nan yon moman kote ke, en, yo te anvi pran libète yo alafwa bò kote paran yo pou fè yon seri de bagay, men tou pa rapò avèk jan sosyete a te wè yo, e talè a James sot retounen sou sa tou. Donk, yo te nan yon peryòd konsa kote ke gen batay sa ki t ap fèt pou yo menm tou, dwa yo ka respekte, epi gen sètèn libète pou fè yon seri de bagay. Donk, Wendyy, atravè sè mizik, pa rapò avèk Li te sibvèsif, misye trè sibvèsif, vwala, vwala, misye reflete imaj, e se kòm ta di w, misye pote mesaj jèn sa yo, jèn yo vin wè l, li vin ankouraje yo bokou plis, plis de motivasyon, vin fè ke jodi a, moun sa yo, menm si Wendyy rete dans le silence, yo toujou wè imaj yo, menm si y ap grandi, e Wendyy a anndan yo. Paske Wendyy a pou yo, se tankou se yon pòt bonè ke l ye, se te vrèman moun ki te fasilite yo pran libète a, ki te ankouraje yo bokou plis, ki te plis sanble avè yo nan epòk la, e jodi a, w ap wè kominote a li grandi, e menm jodi a, gen de moun ki ap leve la jodi a, jis pa temwanyaj, yo rive fanatik Wendyy tou. Pa temwanyaj de moun k ap di w men kisa Wendyy a ye, men kisa Wendyy a ye, epi dikou, yo atache yo avèk Wendyy a. E sa ki dwòl nan sa, se ke moun ki atache yo, se pa de moun kòmsi ou ka leve yon bon maten, ou pral preche yo, ou pral di yo, monchè, al fè si, al fè sa. Ou pa ka di yo anyen, yo kwè la, yo kwè la nèt. Se konsa yo, se modèl sa yo genyen. Donk, se yon seri de moun konsa ki te wè tèt yo. Donk, Wendyy a, se imaj tout jenerasyon sa yo te konsome la. Se pou sa w ap wè kòmsi idantite Wendyy, se ka vre, e w ap wè Wendyy trè fidèl a sa, paske l konnen ki kote l soti. Tout sa ou wè Wendyy ap eksprime la, se paske efektivman l konnen gen yon gwos koneksyon ant li menm e moun sa yo ki la jodi a. Paske a yon sèten tan, lè misye ap parèt, vrèman, w ap wè mizik misye tout lè, gon ekip moun ki te, yo, yon seri de kouch nan sosyete a, te gon seri de jijman pa rapò avèk mizik misye, men gwos konsomasyon mizikal misye yo te toujou fèt, paske te gon piblik ki te atache, te gon gwoup de, te gon jenerasyon ki te wè yo nan Wendyy a, e pa t gen baryè malgre tou, malgre tout kritik ki te ka gen otou de mizik misye yo, konsomasyon te toujou vini paske gon gwoup de moun ki te wè yo nan misye, ki te idantifye yo menm avèk mizik misye. E nenpòt ki mizik misye te lage, w ap wè yo fè sa pou yo fè a. Mwen temwen kote ke mwen te host yon pwogram kote Wendy te vin jwe Aken, lè sa nan Alpha. Epi, m ap gade kijan, lè sa, gen de moun, yo pa gen pwogram k ap sove kite lakay yo pou al wè Wendy. Se Wendy, sèl fwa misye te jwe Aken. Donk, sa vle di, se yon atis konsa li ye, yon ekip moun ki te fè tout foli sa yo, men misye te aktif avan poz sa misye genyen an. Donk, se sa Wendy a ye jodi a. Se pou sa m plis pale de mak la. E m di ke misye pa bezwen mizik vrèman pou l fè anyen la. Tout sa misye vle fè, li tou senpleman bezwen kominike sa l vle fè epi l ap fè l, e l ap fè l avèk siksè. Se sa l ye. E, bon, se sa.